Bonjou, bonswa tout moun ki pral gade videyo sa. So, m pa konnen ki lè ou pral gade li, ni nan ki dat ou pral gade l tou, so, oubyen nan ki, èske se maten oubyen apremidi, so, men m salye ou nan moman sa. E jodi a nou gen yon sijè ki yon sijè ki vrèman gran, so, si m ta pral pale de sijè sa, so, m pap ka fin pale de li. Men, sijè a ki sa l ye, se ann kreye travay. Konprann? E kreye travay la, li pa difisil, li vrèman fasil pou kreye travay nan yon peyi. Men pou kreye travay la, fòk ou envesti. Sa m di w la, fòk ou envesti, envesti nan jèn ki nan peyi a, envesti nan konpayi ki nan peyi a, eksetera, eksetera, inivèsitè, moun k ap panse. Konprann? Se konsa, w ap rive kreye travay nan peyi a, e konsa, se sa k ap mennen nou devlopman. E pou kreye travay, li pa difisil menm. Konprann? Li vrèman fasil pou kreye travay. Men, pou kreye travay la, men kijan w ap kreye travay. Pa egzanp, genyen yon inivèsite ki gradye nan, pa egzanp, m ap gade byen pou mwen, gen de inivèsitè, lè yo gradye nan enfimyè, donk yo pa jwenn travay, yo pa, donk yo pa jwenn travay, yo pa konn kisa pou yo fè. So, tout chache yo chache travay nan peyi a, yo pa jwenn. Sa yo fè, yo kreye yon famasi. Men, lè yo kreye famasi a, so, se ti revni yo, paran yo genyen oubyen, eksetera, ki fè yo debouye yo, yo kreye famasi a, epi famasi a fonksyone. E m ap di w yon bagay, Leta, si w ap kreye travay anndan peyi, pa egzanp, gen de moun ki sot nan inivèsite, lè l sot nan inivèsite a, li pa soti avèk anyen nan men l ankò, paran l pa rete anyen nan men l ankò, so, se sa sèlman. Pa egzanp, menm si w pa ta ka fè sa pou inivèsite piblik yo, oubyen inivèsite, wi, inivèsite prive yo, men w ka fè l pou inivèsite piblik yo, sa inivèsite leta yo. Tankou inivèsitè sa yo, w ap, ou konnen moun ki bon yo, ou seleksyone, pa egzanp, oubyen ke ou mande pou inivèsite sa yo gwoupe yo antre yo menm, yo kreye yon konpayi, pa egzanp, inivèsite moun ki fè sa yo rele, ki fè sa yo rele enjenyè sivil pou konstwi kay. Moun sa yo just kreye yon konpayi. Ki kote yo kreye konpayi a, e yo tanmen konstwi edifis oubyen kay, e leta menm li finanse yo pou yo travay. Pandan y ap travay, y ap konstwi kay, epi y ap vann. Konsa tou, konstriksyon peyi a t ap chanje, t ap genyen yon amelyorasyon nan konstriksyon. Moun t ap sispann konstwi nenpòt ki jan. Èske w konprann? Pa egzanp, moun k ap konstwi bò ravin, moun k ap konstwi sou pant, moun k ap konstwi tout kote. Men moun sa yo t ap jwenn kay pou yo achte a bon pri. E Leta tou, li menm, li t ap mete yon sistèm kote depi moun ap travay tou, moun nan kapab achte yon kay, kredi, li bay yon sòm kòb, epi rès kòb la l bay li pa tranch. Konsa tou, t ap genyen yon stabilite nan sa yo rele konstriksyon, epi t ap gen yon chanjman. E lè m pran pati de agwonòm lan tou, se menm jan. Konprann? Ou just kreye yon konpayi. Konprann? Leta menm li sipoze finanse moun sa a epi pou l avanse. Men pa egzanp tou, avan m touche tou lòt sijè sa, lòt pwen an, dezyèm pwen ke m ap pran la, se pwen kote anpil moun ki genyen biznis anndan peyi a oubyen konpayi anndan peyi a. So, moun sa yo, lè yo pa ka travay ankò, ou sa m di w la, lè yo pa ka travay ankò, oubyen lè yo rive nan yon epòk yo kòmanse fayi, ke yo pa gen revni ankò, yo pa gen lajan ankò pou yo avanse avèk biznis lan, yo oblije kite peyi a. Oubyen yo oblije Kòm, pa egzanp, lè yon konpayi kòmanse ap fè fayit, kisa l fè? Li kòmanse revoke moun. Ou konprann? Lè l kòmanse revoke moun, epi bagay yo vin pa mal pou li, pa bon pou li ankò, li voye lòt moun yo ale. Èske w konprann? Se konsa. Epi, jiskaske biznis lan vin, jiskaske konpayi a vin kraze. E tou, fòk Leta tou, li panse avèk sekirite a tou. Konprann? Fòk Leta mete segoulo oubyen sa yo rele yon, m pa twò sonje mo a an kreyòl non, men an espanyòl se seguro, m ap ba w mo a talè konsa, seguro pou konpayi yo. E menm jan gen moun ki gen seguro pou machin yo, gen moun ki gen seguro pou kay yo, gen moun ki gen seguro bagay, fòk gen seguro pou konpayi yo. Pa egzanp, yon konpayi, m sonje gen yon konpayi an Ayiti, m te konnen, m pa konnen si se konpayi leta l te ye, oubyen si se te konpayi prive ke l te ye. Se te Kavayon, non zòn Kavayon, mwen menm se moun Okay. E m kwè se te, li te rele Pakolèf, yon bagay konsa. Ke kote yo te konn fè pat tomat, eksetera. Te gen anpil moun k t ap travay ladan l. Men vin rive yon epòk, gen yon manifestasyon, yon bagay, yo lage dife ladan l, yo boule li. So, jiskaprezan, sa rete la, yo pa janm fè anyen ladan l, m pa konnen kisa k pase, m pa konnen anyen. Jiska mentnan, yo pa janm fè anyen ladan l, li rete kon yon bagay kòmsi ki abandone. Men, si moun sa a li menm li te genyen yon segoulo, lè m sonje mwen m ap fè w konnen, yon segoulo pou travay li, pa egzanp, segoulo a, si machin ou boule, pa egzanp, ou sèlman al nan konpayi kote ou te fè segoulo pou li a, epi yo ba w kòb ou, epi yo vin konstwi biznis lan ba ou, yo vin konstwi l ba ou, epi ou relanse biznis lan. Ou konprann? Se konsa. Sa vle di, li fasil anpil menn, ou konprann, pou kreye biznis nan yon peyi menn. Ou konprann? Fòk Leta mete segoulo pou makèt yo. Pa egzanp, lè yo fè dechoukay ladan yo, lè yo fin boule yo. Ou konprann? Lè yo pran gwo atak sa yo, pou Leta li menm li reponn. Oubyen pou konpayi segoulo a li reponn. Ou konprann? E nan peyi kote m ye a se segoulo. Pa egzanp, segoulo a lè yon konpayi kraze, lè yon konpayi gon defè, gon pwoblèm, se, pa egzanp, segoulo a se yon kòb ou peye chak mwa pou biznis ou. Epi, lè tout fwa ou vin pa kapab ankò, oubyen ou vin gon pwoblèm, yon pwoblèm tranbleman de tè, yon pwoblèm ke yo boule, oubyen whatever pwoblèm li ye a, segoulo a li menm li vini pou li defann, pou li ede w. Men ou gon kòb w ap peye chak mwa pou li. Konsa tou, ou dwe gon kòb w ap peye pou biznis ou, pou lokal ou, pou machin ou, pa egzanp, gen moun ki peye machin, pou lokal pou machin yo. E se sa rele asirans. Ou peye yon asirans pou biznis lan, pou konpayi a, chak mwa, epi si gen pwoblèm ki pase, ben leta ki pou fè tout sa yo, se djòb leta sa. Konprann? Depi w genyen tout sa yo nan men w, konprann, e gen sa yo rele estabilite. Tout bagay ap stab menn. Konprann? Fòk ou mete sa yo rele, jan m te di talè a, m te di segoulo, men mo a tounen echape m toujou, men, jan m di w la, fòk ou genyen segoulo a. Konprann? Asirans lan. Fòk ou gen asirans lan pou biznis ou. Fòk ou gen asirans lan pou biznis ou, fòk ou gen asirans lan pou machin ou, fòk ou gen asirans lan pou lokal ou, kèlkeswa ou gen famasi ou, eksetera, ou peye chak mwa pou li. Konprann? Se jan m di w la, e sa ap pèmèt gen estabilite, gen travay. Sa ap pèmèt ke jèn yo sispann vwayaje, menm jan nou di la, ke si nou pa vle nou vwayaje, se yon sèl jan pou fè, se kreye estabilite. Konprann? Ke tout bagay stab nèt nan peyi a. Konprann? E m sur, se yon bagay ki sur li ye. Konprann? Pa egzanp, lè m sur pou yon bagay, pa egzanp, e se kòmsi se yon kòb m genyen sere. Konprann? Ke m sur ke m sa la, o, kòb mwen sere la, m sur ke li. Konsa tou, menm jan moun yo gen de fi ki mete kòb yo anba tete yo, yo sur, e sa ke tanzantan yo tape li pou yo wè èske l la, yo sur ke li la. Sa vle di, biznis lan, li sur menn. M sonje biznis sa kraze menn, so sa fè m mal. Jiskaprezan, m pa t ap travay ladan l non, men sa fè m mal paske m gen moun bò lakay mwen k t ap travay ladan l. Konprann? Biznis sa a, li kraze. Pandan biznis la kraze, e yo te boule li. M pa konnen ki kote mèt biznis la pase oubyen èske se te pou leta l te ye, men biznis la kraze, l kraze nèt. Èske w konprann? Konsa tou, ou ka genyen konpayi w ann Ayiti tou, ou pran yon seguro ki aletranje, tankou yon seguro ki Etazini, ou konprann, yon seguro lòt peyi, so, ki pou vini an èd ou, tankou lè w gen yon pwoblèm, konprann, ki ka ede w. So, e si m ta pran pou pale de sijè sa a, so, sijè a trèman laj, trè, trè, trè laj menn, so, m p ap ka pale de sijè sa a. M te wè prezidan Jovenel Moïse t ap fè yon bagay prèske menm jan ak sa. Li te kote li t ap ede konpayi mete, pou mete konpayi sou pye. So, e sa w ap fè a, so, sa w fè a, m swete w kontinye l menn. Konprann, pa kanpe l, paske se sa sèlman ki kapab mete estabilite nan peyi a. Non sèlman mete estabilite nan peyi a, bay moun travay la, Epi, fòk genyen asirans lan menm. Konprann? Fòk gen asirans pou konpayi yo menm. Pa egzanp, yon konpayi k ap fè pyès machin, yon konpayi, pa egzanp, k ap fè, pa egzanp, m sonje m t ap gade yon konpayi ki se Kouta Moto. Konpayi sa bezwen èd Leta. Fòk Leta prete konpayi sa kòb pou yo ka travay, konsa tou, e pou yo ka bay lòt jèn travay, pou yo kab inisye lòt moun menm. Konprann? Se pou solidè avèk sektè prive a paske se yo k pou kreye l. Se yo k pou kreye sektè prive a. E gen anpil lòt konpayi ankò, so se Leta, Leta sipoze kontinye prete yo kòb, founi yo lajan pou yo pa ale. Konprann? Paske depi moun nan, depi konpayi a kòmanse ap fè fayit menn, so li pral, l ap rive yon jou li prale. Konprann? P ap gen sektè prive ankò. Menm jan Ayiti pa genyen l lan, p ap genyen l ankò. So, m ap kite nou la menn. Konprann? M pral kite nou la. Men, m ap di nou, m te soti ann Ayiti, lè m te soti, lè m te kite Ayiti, m te avèk 1000 dola pòch nan men m. M te di sa nan premye videyo, nan lòt videyo m te fè ta avan yè la. M ap di nou sa toujou, m te avèk 1000 dola pòch nan men m. 1000 dola pòch la, anvan yon semèn, m te voye 1000 dola pòch la tou, m te rete avèk de men m. Men, jiskaprezan m ap viv, m pa janm voye mande moun lakay mwen yon bagay. Konprann? Kreye travay. So, konsa tou, m sonje m te rankontre avèk yon moun menn, konprann? Yon moun ki nan peyi kote m ye a, men se nan peyi a l fèt, men l t al nan yon lòt peyi, l t al travay. Misye retounen nan peyi l, misye vin travay. Misye di konsa ke, so, yo fè l konnen ke peyi l gen travay, li tounen vin travay menn. So, li t ap bèl anpil menn, konprann? Pou m ta wè tout patriyòt mwen yo ap retounen menn, konprann? Al viv yon bèl peyi konsa menn. Konprann? Al vole nan dlo menn, nan rivyè. Konprann? So, yon bèl kilti menn. So, an nou ede jèn yo menn. An nou ede jèn yo. Ede inivèsitè yo. Konprann? E tou, nou gen anpil enjenyè ki nan peyi etranje k ap travay fò. Nou bezwen èd yo tou. Oke? M ap kite nou la. M renmen nou anpil.